Rankontre laprès jodi a nan kad yon pwen de près toutafè espesyal konsènan operasyon ki tanmen depi deja 2 semèn o nivo Kwadèboukè, o nivo Taba, Santo e tout lòt zòn ki avwazine Kwadèboukè. N ap di ke te gen yon grand mobilizasyon de inite espesyalize yo e o nivo wo kòmandman an te mobilize pou ke operasyon sa a te mentni egalman pou ke nou t al pote konkou nou ak popilasyon pezib k ap viv nan zòn sa a. E nou konnen depi byen dè tan, se yon zòn ki sou tansyon akoz de bandi ame ki fè pati gwoup gang 400 Mawozo. Operasyon sa li kòmanse depi yè swa, li fini il y a de cela quelques minutes. E ann di li fini an, se pa nou mete yon pwen final ladan l, l ap kontinye. N ap di genyen plizyè zam ki sezi lò de operasyon sa a, don yon fizi de barèt de kalib 50, ki se yon fizi de presizyon ki te an posesyon mesye 400 Mawozo yo. Gen 4 fizi daso, 3 chajè de pistolè, gen 6 chajè de fizi daso, yon chajè de fizi barèt, 4 pistolè, don 2 pistolè ki se pwopriyete Polis Nasyonal Dayiti. Genyen yon senkantèn de kartouch de tou kalib ki sezi lò de operasyon sa a. Kartouch 5.56, kartouch 7.62 e kartouch 12. N ap note lò de operasyon sa a, genyen pou pi piti 7 prezime bandi ki blese mòtèlman, avèk genyen ki blese ladan yo. N ap presize, teyat operasyon sa a, se te o nivo Bòn Kabrit ke l te ye. E lapolis te mobilize tout mwayen materyèl e mwayen fizik pou ke li te kapab mennen operasyon sa a. Atravè rezo, nou wè efektivman yon elikoptè ki pratikman atè. N ap note ke se yon pàn teknik ke elikoptè sa a te genyen e ki te pwosede a yon aterisaj toutafè, ann di, fòse menm. Te genyen 8 moun ki t abò elikoptè a. E n ap di lapolis te pran tout dispozisyon pou ke dabò al pote lamen fòt sekou avèk moun sa yo. Erezman, nou pa genyen moun ki viktim. Tout moun sa yo an vi. Nou te oblije pou ke lapolis li menm detwi aparèy la. Paske lè se yon pàn teknik, li kapab rezoud a nenpòt kèl moman. Men, nou te trè pridan de preferans pou ke aparèy sa li menm nou eklate li de preferans pou ke li pa retounen kont popilasyon an. N ap di ankò, lapolis detèmine pou l kontinye mennen operasyon nan zòn sa a, e pa senpleman nan zòn sa a, e tout kote ki genyen de bandi, de kriminèl ki anpeche popilasyon pezib la vake libreman nan aktivite yo. Nou rete trè ouvè avèk tout enfòmasyon k ap vin jwenn nou e n ap trete yo pou ke nou kapab pote ankò yon fwa lamen fòt a popilasyon an. Sou tout rezo yo, nou kapab di ke nou wè ke de videyo ap sikile konsènan APèd. N ap di ke menm jan avèk tout moun, dè ke enfòmasyon sou rezo, pou nouzot o nivo lapolis nasyonal, nou teni kont de sa. E se sèten ke kèlkeswa jisteman kote enfòmasyon an soti, nou toujou travay sou li an konsekans.